Misye pap konprann. Nan Jeff menn. Antouka ou menm papa ou pase papa, paske ou menm mennaj ou pa Ayiti menn, ou pa nan bagay 14 fevriye sa menn. Yo menn, fò ta fèl voye yon ti kòb wi menn, pou ta jerem menn, li mèt yon ti flè m ta achte bay mennaj mwen menn, ou konnen m pa gen anyen nan menm. Pale la bay fi mwen menn. Mennaj pou m fèl voye kòb pou ou. Sa son pwoblèm menn. Ah on pwoblèm li ye papa. Hey Jeff, Jeff, Jeff. Yes, aya. Valentin, Valentine, bonne fête. Mwen anfòm wi, sak pase menm? Ou pa nou la, m te ou menm m te bezwen la wi. O mwen m te bezwen? Wi ou menm m te bezwen. Enben ann pale non. Ah ou konnen, m konnen menn, ou konn bagay 14 fevriye a rive la, m wè w pa di m anyen, sa fè m prèske chanje, m prèske chonje ex mwen an. Ou sonje ex ou? Wi, m sonje ex mwen an. Men kisa k koz ou menm ki fè w sonje ex ou a? M sonje ex mwen an paske m sonje yon 14 fevriye nou te pase ansanm, mwen ansanm avèk ex mwen an, li te fè m kado yon machin. Li te dekore l, yon machin woz, li te dekore l an blan. Li te fè m kado yon laptop, li te fè m kado yon gwo telefòn, li te mennen m nan, li te mennen m nan pisin, tout bagay sa yo. Tankou menm fanm sa, ou anraje, bon wè nèg la konbyen wap eksplike toujou. Oh, sa l gen la? Li pa konn konsa non. Oh, sa l gen la? Sa l gen la? Oh, cheri, antouka Jeff, m pa konn anyen non, m ale, pa degaje w. Konsa w mechan la? Yo! Yo! Jeff, ou wè l ale? Rele l di l konsa m ap leve le 15 fevriye.